A chak fwa yon moun fè yon bèl konstriksyon nan peyi a, nan zòn bò lakay ou, se yon bote anplis li kreye e li mete plis zye sou zòn sa. A chak fwa yon moun vin fè yon bèl envestisman nan peyi a e l gen de seri de moun k ap travay avè l, se chomaj li retire non sèlman nan peyi a e li mete manje nan bouch tout yon fanmi. Oh la la! La a! La a nan Kanperen ki gen kalte konfò sa a. Nou wè? Nou wè yon konfò? Nou wè? An nou gade, an nou gade kòman pati sa yo fèt. Nou wè? Nou wè? Men tout pati sa la a, moun nan kapab chita la, l ap domine deyò a. Nou wè? San ke li pa bezwen ouvè fenèt lan ou dimwens pòt lan. Li pa oblije ouvè l. Nou wè kòman sa ye. Nou wè, gade pati sa a. E sou la bò kabann nan, nou wè kòman bagay yo ye. Epi tou, gade kote miwa a plase. Nou wè? Nou wè? Gade kote miwa a plase ki vrèman bèl. Kounye a la, n ap antre douch ki sèvi espas la. Nou wè? Nou wè? Èske nou wè yon konfò? Èske nou wè tout sa ki genyen la? Nou wè? Gade. Se vrèman manifik, se vrèman bèl. Nou wè yon konfò? An nou gade. An nou gade kòman l fèt. Nou wè? Nou wè, se vrèman ekstwòdinè, se vrèman bèl. An nou gade espas douch lan. Espas douch lan, epi men espas twalèt la. Sa? An nou gade konfò la. Sonje m te di nou sa. Nou wè, tout sa yo, se toujou menm apatman. E sa se yon chanm doub. Waw! Gade yon chanm doub. Ou kapab vini la an fanmi, ou pran pati apatman sa. Kòman nou ye? Mwen kontan retounen pou yon nouvo videyo. Jodi a la, mwen egzakteman nan La Cretonne Plaza. La Cretonne Plaza ki sitiye l nan Kanperen, nan komin Kanperen, nan sid peyi a. E La Cretonne Plaza, se yon batiman ki genyen 5 nivo. Li genyen basement, li genyen rez-de-chaussée, epi li genyen 3 etaj. Se youn nan pi bèl konstriksyon modèn ki genyen la a nan Kanperen. E konstriksyon sa a, li fè valè tout depatman sid la. Tout sa w ap gade la, se yon Ayisyen ki fè l. M ap di w mèsi a ou menm ki toujou gade videyo nou yo. E mwen m ap di w mèsi tou avèk ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa a. Pi bon mwayen ou kapab sipòte nou se abòne, pataje, kòmante. La a, nou nan La Cretonne Plaza, nou pral fè w viv tout sa ki genyen nan La Cretonne Plaza. La a, nou devan espas lan la, e ou kapab wè e kòman tout bagay ye, nou wè se bèl ti flè, e nou wè kòman La Cretonne nan ekri la, se La Cretonne Plaza. E nou pral montre w youn nan pi bèl konstriksyon ki genyen nan Kanperen, pi bèl konstriksyon modèn ki genyen nan Kanperen, e se pi gwo batiman ki genyen la nan Kanperen. E nou pral montre w batiman, e batiman sa a, li genyen 5 nivo. Mwen pral antre anndan l pou m kapab pale nou. Nan 5 nivo sa a, li genyen basement, li genyen rez-de-chaussée, li genyen 3 etaj. E nan chak etaj sa a yo, gen bagay ou kapab fè ladan l. E gen yon pati pou komèsyal, gen yon pati pou biwo, e lòt pati yo pou loje. E nou pral antre anndan, la a n ap montre w kòman devan fèt, nou wè se tou pre lari a, se nan Kanperen, e ki sitiye l nan depatman Sid lan, komin Kanperen, epi nou egzakteman Okan. Yo rele zòn nan Okan. La a, n ap gade lari an, n ap gade tout bagay. Kounye a, nou pral antre nan lakou a, nou pral pale w de espas la. Pou nou kapab pale w de espas la. Kounye a, frè pa m, kòman nou ye? Jodi a m nan kay la wi. Bon bagay. Kounye a la, nou nan pati espas la. Nou wè, m di nou sa, si w gon espas ou pa mete flè ladan l, se tankou li manke yon gwo bagay. Nou wè, gen gen bèl pye flè la. Pa l sa, li rele ke pwason. Nou wè bèl flè la, e nou wè yon flè mov, nou wè yon flè mov la. Sa se menm pa l ke pwason an ki la toujou. Nou wè gen tiyo la nan lakou a. Sa se yon plant medisinal. Li rele amwaz. Sa se yon plant medisinal. E an nou gade, n ap moutre w. Se, epi tou, gade bèl gazon ki gen nan lakou a. Nou wè li gen de baryè. Li gen de baryè prensipal. Sa vle di ke ou kapab antre nan youn, ou kapab soti nan youn. E nou wè gen bèl gazon, bèl gazon etranje. E kounye a, an nou gade building nan. An nou gade building nan, an nou gade espas la. Nou wè? Nou wè? Jan m di w lan, jan m di w lan, se youn nan pi bèl, se youn nan pi bèl batiman ki genyen nan Kanperen. E Ayisyen sa a, li fè valè, li fè valè non sèlman Kanperen, e li fè valè depatman Sid lan tou. An nou gade. An nou gade kòman apatman fè. M ap kite nou admire apatman. Nou wè li? M ap kite nou admire apatman. E jan ke m di nou an, jan ke m di nou an, apatman sa a, li genyen 5 nivo. An nou gade kòman yo fè atè a. E nou wè se toujou bèl gazon. An nou gade kòman yo fè antre a. E sa se pati rez-de-chaussée a. Gen, mwen di nou gen 5 nivo. Apatman sa a, li gen 5 nivo. Li gen basement, li gen rez-de-chaussée, epi li gen 3 etaj. E chak etaj sa yo, nenpòt moun ou kapab vini lwe, e ou kapab vini lwe, eksetera. Jan m te di w lan, nan 5 nivo sa a li genyen an, li genyen pati komèsyal, li genyen pati biwo, epi li genyen pati pou loje. E nenpòt makèt, nenpòt bank, nenpòt moun ki vle fè biwo, ou kapab vin lwe la, vin lwe la pou kapab fè sa w gen bezwen. E se jan de moun sa yo nou bezwen nan peyi a, se jan de moun sa yo nou bezwen nan sosyete a. Nou wè kalte bèl bagay li ap vini fè la a nan peyi l, la a nan Kanperen, la a nan depatman Sid la. E la a w ap gade la, sa se pati pakin nan. Ok? Sa se pati pakin nan. An nou di 1, 2, 3, 4, 5, 6. La ka pran 6 machin, la ka pran 6 machin. Sa gentan fè 12. E men pati sa ankò. Men pati sa ankò ki se pakin. Sa vle di, la li kapab pran, li gon pakin ki kapab pran 18 machin. E m ap kite w viv kòman apatman fèt, e apre sa, lè m fin montre nou tout sa ki gen nan lakou a, m ap gen pou m antre anndan ansanm avè nou. Nou wè sa, sa se yon pye bwa, sa se yon pye bwa nou kapab di ki se senbòl de lendepandans, pye palmis. Nou wè kòman zwazo fè nich ladan l. E nou wè mèt espas lan, li trè renmen plant, e li renmen lanati. Nou wè, se vrèman a felisite. E tout la m t ap mache talè a, nou kapab swiv sa pou nou fè dèyè, pou nou ale nan apatman. An nou gade konstriksyon an. E yon konstriksyon konsa, yon konstriksyon konsa, selon ou menm, konbyen kòb ou panse l te ka koute mèt li? Yon konstriksyon konsa. Mwen di w ki gen 5 nivo. Li gen rez-de-chaussée, li gen basement, epi li gen 3 etaj. Ok? E, tout gade w ap gade apatman la, ou pa ko janm wè bote l vre. Se nan nwit pou ta wè bote apatman sa. Lè l gen limyè, lè tout limyè ladan l limen. W a bèl po. E, nou wè, gade anlè a. Gade pou nou wè. Nou wè sa k la? Drapo Ayiti a k ap flote byen wo. Èske w wè sa m di w la? Tout la, tout la, se, nou wè kòman l fèt, e nou wè, yo mete lanpadè nan tout lakou a. Nou wè? Sa la, ou ka pase devan, devan, bon, ban m montre nou. An nou gade, nou wè pati sa a. Pati sa a se pati pou lè w soti devan, ou kapab pase pou vini dèyè. Tankou m sot dèyè a, m pase la pou mwen fè devan. Nou wè li? E an nou gade e pati sa yo, nou wè vit lan, vit lan se tankou yon miwa li ye. Wè m ap gade tèt mwen ladan l, m ap admire tèt mwen ladan l. E m renmen tout pati vit yo. Sa k bèl la, lè w la, w ap gade nan vit yo, ou ka wè, se lè w anndan, lè w anndan ou ka wè deyò. Men moun ki deyò a, li pa ka wè w. Paske li, nou kapab di li tente. Ok? Kounye a, m fin montre nou tout pati sa yo, sa ki genyen anndan espas la. Pa bliye, ou sou chanèl Kelly on the road nan peyi a. Donk kounye a, nou pral antre nan espas la pou nou montre w kòman sa ye. Kounye a, nou rive nan youn nan pati nan apatman. An nou antre pou nou wè kòman sa ye. Waw! An nou gade, se la a, la a nan Kanperen. La a nan Kanperen, nan La Cretonne Plaza, ki gen yon espas konsa. An nou gade, an nou gade konfò li genyen. Nou wè? Se yon trè bèl konfò. Nou wè kòman, nou wè bèl tablo ekspoze la. Nou wè kòman konfò lan ye. E yon moun ki ap antre Ayiti e ou ta chwazi Kanperen pou vini, ou kapab vini la a nan La Cretonne Plaza. W ap wè se yon espas ki vrèman konfò epi yo genyen klimatizè e tout bagay. An nou gade kòman e la, sa se tab lan anlè a. Epi an nou gade kòman pati sa fèt. Li byen fèt ansanm avèk PVC. Se yon bagay ki trè klas. Se sa m ap di nou. Nou pa oblije ale aletranje sèlman pou nou wè bèl bagay. E tout sa k ap fèt la, se yon Ayisyen ki fè sa la. Se youn nan pi gwo batiman ki genyen nan Kanperen. Se youn nan pi bèl batiman ki genyen la. Nou wè konfò la, nou wè kòman l ye, nou wè bèl limyè ki desann la sou evye a. An nou gade, nou wè frigo a, kòman l ye. Nou wè kòman frigo a ye. Epi nou wè tout bagay yo, jan ke yo ye la. Nou wè tout pati sa yo. Se vrèman bèl. Epi koulè seramik lan ale ansanm avèk anlè a. Nou wè kòman limyè lan ye anlè a. Nou wè tout bagay. Donk kounye a, sa, tout kote nou ye la, sa se pati kwizin nan. E ki sèvi de chanm nan pati sa nan apatman. E nou wè pati sa kounye a la, n ap antre nan youn nan chanm yo. Waw! Oh la la! La! La nan Kanperen ki gen kalte konfò sa. Nou wè? Nou wè yon konfò, nou wè? An nou gade kòman pati sa yo fèt. Nou wè? Nou wè, men tout pati sa la, moun nan kapab chita la, l ap domine deyò a. Nou wè, san ke li pa bezwen ouvè fenèt lan ou dimwens pòt lan, li pa oblije ouvè l. Nou wè kòman sa ye. Nou wè, gade pati sa. E sou la bò kabann nan, nou wè kòman bagay yo ye. Epi tou, gade kote miwa a plase. Nou wè? Nou wè? Gade kote miwa a plase ki vrèman bèl. Kounye a la, n ap antre douch ki sèvi espas la. Nou wè? Nou wè? Èske nou wè yon konfò? Èske nou wè tout sa ki genyen la? Nou wè? Regardez. Se vrèman manifik, se vrèman bèl. Nou wè yon konfò? An nou gade. An nou gade kòman l fèt. Nou wè? Nou wè, se vrèman ekstwòdinè, se vrèman bèl. An nou gade espas douch lan. Espas douch lan, epi men espas twalèt. Kounye a, n ap kontinye wè kòman anlè a ye. Waw! Se vrèman manifik. Kounye a la, nou sonje m te di nou, se pati sa, se pati kwizin nan ki alimante pou de chanm. Ki sèvi de chanm. Nou wè sa se lòt pati douch la. Epi, an nou gade pati sa kounye a. Waw! Oh la la, oh my God. Gade, gade bèl tablo atistik ki la, epi nou wè kòman chanm yo fèt, tou de gen klimatizè, se vrèman manifik, se vrèman bèl. Nou wè? Nou wè tout sa yo, se tablo atistik, m p ap touche yo. E nou wè kòman sa ye. E nou wè kòman anlè a fèt, nou wè konfò ki genyen la. Tout sa yo, se la Kanperen e se yon Ayisyen ki fè kalte envestisman sa. Kounye a la, n ap soti. Nou prale nan yon lòt espas. Kòman atè a fèt, e ki modèl seramik yo mete, e se pa yon seramik ki glise tou. Nou wè li? Sa se yon seramik antiderapan ke li ye. Tout sa la se nan menm apatman nou ye. Nou wè kouvèti vejetal la ki gon bon oksijèn ladan l. E nou wè wout la ki pase la, se yon wout pou soti nan espas la, pou ale kote anlè a, kote nou wè pil pyebwa yo, e mèt espas la, li menm, li p ap koupe okenn pyebwa. Se lè w soti la, ou kapab ale anlè a, l ap gen yon sòt de pak pou al chita, ou kapab al fè lekti, ou kapab al tande mizik, ou kapab al detann ou. E jan w wè zòn sa a la, e se pou l pwoteje la byodivèsite. E anplis tou, e jan nou wè espas la, si w pa vle di se yon kote ki trè bwaze, ou kapab di se yon boskè. Boskè. Kounye a la, n ap antre nan pati sa, nou wè, se toujou menm espas la. An nou gade konfò la. Sonje m te di nou sa. Nou wè, tout sa yo, se toujou menm apatman. E sa m pral fè, m pral kite nimewo espas lan pou nou, e nou kapab rele yo. Nou wè, se toujou nan menm espas la ke nou ye, se toujou menm apatman e la Clayton Plaza. Se yon sòt de konplèks tou. Nou wè? Nou wè kòman bagay yo ye la, sa se bagay ki pako menm sèvi, e nou wè se toujou menm konfò lan, nou wè, e jan plaka lan fèt pou mete tout afè, nou wè gen biwo, nou wè gen tout bagay. So, e pati sa a, nou wè se bagay pou televizyon ki trè nòmal, e nou wè sa se yon douch, e sa se yon chanm doub. Waw! Gade yon chanm doub. Ou kapab vini la an fanmi, ou pran pati apatman sa. Ou di, bon, m ap pran pati apatman sa pou yon semèn, yon 2 semèn. Nou wè, la, se douch ki pral sèvi de chanm sa yo, chanm doub sa. Nou wè kòman e lavabo a fèt, se trè nòmal, se trè bèl. E sa se pati douch lan pou kapab benyen. E nou wè li, se toujou menm bagay yo. E se toujou menm bagay yo, nou prale. Kounya la, nou soti nan pati sa, nou pral gade pati sa la kounya. Waw! Kounya la, e nou wè nan lòt espas sa ke mwen antre a, nou wè tout bagay yo toujou konplè toujou. Sa vle di ke ou ka chwazi nenpòt ladan yo e pou pran. E tout chanm yo, yo tou konplè. Tout espas yo tou konplè nèt. Yo gen tout bagay yo, nou wè? Nou wè, se de bagay ki pako menm itilize. E nou wè, e se sèlman vin avèk rad ou. Nou wè douch la yo, avèk tout konfò, se menm sa ki enterese m. Sa ki plis fè m plezi ladan l, se lavabo yo, jan ke yo ye a, e ki vrèman bèl. Sa se douch la toujou, nou wè kòman yo fèt, nou wè konfò yo, e ki vrèman ekstwòdinè. Nou wè? Nou di w, lè w ap vin la, se jis nèk vini ansanm avèk rad ou sèlman. Nou wè? An nou gade tout espas la, an nou gade, nou wè konfò ki genyen. Epi tout chanm yo, ou kapab domine deyò. An nou wè, gade kòman ou anlè a la, ou chita sou dodin ou, w ap domine, w ap gade deyò, w ap gade tout sa ki ap pase nan lari a. E wè kòman flanbwayan bèl deyò a. Nou wè? Nou wè? Lè w antre la, ou pa ka pa alèz. E nou wè, gade tout bagay ki genyen. E lè w vini la, men gade kòman klozèt la fèt. Se yon bagay ekstwòdinè. Wè Ayisyen sa, wè Ayisyen sa, se yon moun ki konprann e valè peyi. E tout sa w ap gade la, tout sa yo, se menm bòs lokal ki fè. Pwodui lakay. Ok. Nou wè, m ap montre nou bagay yo youn apre lòt. Kounye a la, n ap antre nan pati sa a la. E nou wè, mwen di w sa, tout bagay yo, yo trè nòmal e yo trè konplè. Nou wè? Nou wè? An nou gade, tout menm jan, kwizin konplè. Tout bagay konplè, gen biwo, tout bagay yo trè konplè. Nou wè? E televizyon, e douch ki alimante, e se toujou menm konfò la. Epi, an nou gade. Mwen menm, mwen antre la, m pa anvi soti. Nou wè? E mwen menm ki tèlman renmen gade m nan miwa, ban m fè yon ti gade m. Ban m fè yon ti gade m, nou wè? Nou wè, se trè bèl. Mwen menm, mwen bat bravo pou antreprenè sa ki fè bèl bagay sa. E nou di w se la nan Kanperen, ki fè valè Kanperen e ki fè valè peyi a tou, depatman Sid la. E kounye a la, e nou fin moutre w tout pati anlè a, kounye a nou prale pou nou al pale w de lakou a. La, nou prale moutre w pati bwoskè a. Sa se yon pati ki toujou nan lakou an toujou. E ou kapab deplase pou ale ladan l. E mèt espas la, e youn nan bagay li fè, li achte tout pati dèyè a, paske tè a rive jis dèyè a bò wout 9 la. Li fè pati sa a, se pou yon bwoskè. E li di ke gen chanm li pral mete dèyè a tou, e pou pati lojman, l ap mete nan pati sa a, pou moun kapab repoze. Men pati anlè a, e se yon espas l ap fè, tankou nou te kapab di, nou kapab di yon mini forè. E w ap wè, kote ki manke pyebwa, li pral plante pyebwa ladan l. E ou menm ki nan espas la, si w bezwen yon pati pou divèti w, ou kapab pase ou fè dèyè a, sa se yon mini pak li pral fè dèyè a, ou kapab pase ou fè dèyè a pou ale swa detann ou, e pran ti frechè w, oubyen ou kapab fè ti lekti, fè lòt bagay. Nou wè kòman espas la ye, e wout sa l pral fè la, l ap betone l, l ap betone l ale jis dèyè nèt. Se yon espas, e bwoskè ke l ap fè. Se yon mini bagay. Nou wè sa k pase la, se bèt sa a li menm li rele mangous. Mangous se vyann li trè bon. Vyann li trè bon, men si w gen poul nan lakou, e li p ap kite w ansanm avèk bagay konsa. E nou wè bèl mòn, e nou wè tout sa ki genyen nan espas la. E tout sa yo, se toujou sou espas la. E youn nan ide ki genyen, mèt espas la genyen, se yon pak datraksyon ke li ap fè anlè a. Nou menm, n ap moutre w tout sa ki genyen. Paske nou di w ke gen anpil Ayisyen ki ap panse pou peyi a, gen anpil Ayisyen ki ap envesti nan peyi a. Ebyen, Kelly on the road, ansanm avèk staff li, se sa, se pou sa nou la, pou nou moutre w vrè fas kache de Ayiti yo pa janm moutre w la. E nou wè, mwen te fè yon rive la pou m kapab moutre nou ide ayisyen sa. Gade, si w gade devan, n ap wè wout la kòmanse pèse la pou kapab moute anlè a, pou ale divèti w. Se ide sa li genyen e li pako fini. Nou wè se an konstriksyon li ye. Men ide a se yon pak datraksyon ke li ap ye. Nou wè? Nou wè kòman li ye, nou wè chaje pyebwa, e gen lòt, li pako plante pyebwa. Li di malgre jan sa ye a la, li menm gen lòt pyebwa li pral chache pou li vin plante. E sa, tout sa la, se nan espas la ke nou ap mache la. Mwen te fè yon rive la ansanm avè nou, m p ap rive pi wo non. M te fè yon rive la ansanm avè nou pou mwen kapab moutre nou e ide mèt espas la. M pral kite nimewo l pou nou anba a, epi pou nou menm na kapab kontakte li pou nou konnen plis detay. E nou wè tout mòn sa yo se pou li. Li achte yo, li rezève yo pou l plante pyebwa, pou l fè pati pak datraksyon an, e pou l moute. Paske otomatikman, gen moun ki ap koupe pyebwa, gen moun ki ap koupe pyebwa, yo pa menm plante pyebwa. Nou wè ide sa, mwen menm se yon trè bèl ide. E gen anpil moun, gen anpil moun ki pa konnen enpòtans pyebwa. Non sèlman lè w gen pyebwa nan la, anpil pyebwa nan lakou, li rale frechè, li rale frechè, e li gen bon jan oksijèn, e li bon pou lanati tou. Paske zwazo nan bwa, zwazo nan bwa fè jwe yon gwo wòl, yon gwo wòl nan nati a, men gen moun ki te konn ap touye yo. Zwazo jwe yon gwo wòl wi nan rebwazman. Paske a chak fwa li pran grenn bwa sa, li ale li manje l, apre sa l twalèt li, pyebwa sa, li pral leve. Gen anpil moun ki te konn ap touye. Bon, se te plis timoun ki te konn ap fè sa, men de nos jours, mwen wè, e sa pa fèt. E an nou gade lakou sa, monchè, si timoun te gen aksè ladan l, yo t ap vin touye zwazo, anpil zwazo la. Mwen wè tout kote m pase nan lakou a chaje e nich ti zwazo. Ok, la, tout la n ap mache a, se sou espas la nou ap mache toujou. Nou di w wout sa a, se moute l ap moute anlè a, pou pati kote pak datraksyon an ap fèt la. M ap retounen nan espas devan. Pa bliye, nou di w ke nou nan La Cretonne Plaza. La Cretonne Plaza, li menm ki sitiye l Kanperen, nan depatman Sid lan, nan komin Kanperen, e pi presizeman Okan. Kounya, an nou gade estrikti espas lan, an nou gade kòman sa ye, e nou wè, an nou gade anviwònman lakou a. Menm jan w wè la betone a, se konsa anlè a pral betone pou rive nan pak datraksyon an. E tout sa la, se espas lan toujou. Nou wè, e m tèlman renmen koulè espas la. Yo ba l yon koulè ki marye ansanm avèk lanati. E nou wè kòman batiman fèt, e ki vrèman nice. Mèsi a ou menm ki te pran tout tan w pou te gade videyo a. E n ap di w pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, mete l sou ti klòch notifikasyon, mete l sou tout pou pa rate youn nan avanti nou yo. Toujou kòmante, pataje, e se youn nan mwayen ou kapab sipòte nou. Mèsi, se te zanmi pa w la, Kelly on the road.